ki pran peyi an otaj, ki pran peyi an otaj, lè n gon ekip kriminèl ki anpeche pèp la pale, sa vle di nou retounen nan menm peryòd ane 60, 70 yo. Nou retounen nan menm peryòd divalyeris lan. E jodi a la li klè, pèp la p ap kontinye manifeste pasifikman pandan ke bouwo pouvwa a ap masakre yo, ap fè krim sou yo. Jodi an lè nou wè paran 3 viktim sa yo ki sòti an nan twazyèm nan. E pandan ke nou pral abòde, nou pral antre nan mwa novanm nan, mwa novanm nan pral fè 1 an depi ke pouvwa Jovenel Moïse la te òganize yon masak kontre popilasyon twazyèm nan, kote ke polisye ki sot nan matris pèp la te mouri e pitit pèp la o nivo de twazyèm nan te mouri tou atravè de masak sa a. E 1 an aprè, li redouble masak sa a kontre popilasyon twazyèm nan e li entansifye l atravè de tout rejyon nan peyi an, kote ke se moun nan diferant komin yo, nan diferan depatman yo, nan diferant zòn yo ki viktim de masak sa a. E aprè 6, 7, 8 jiyè pou n antre nan 17 oktòb, e sa k pral rive la, nou menm nou di, sa k pral rive la, nou di, si kominote entènasyonal la prese prese pa retire Jovenel nan Palè Nasyonal pou antre nan penitansye, si prese prese vòlè Petro Caribe yo pa antre nan penitansye nasyonal, si prese prese sektè prive dèzafè lan ki pa nan kontrebann, ki konnen ke jodi an la 3 milya 800 milyon dola ameriken an, yo menm tou yo pral peye l, si prese prese yo pa chita dan lè 24 è de tan pou yo di Jovenel Moïse tire la reverans, ebyen pèp la p ap kontinye pran lari a tankou mouton, paske 212èm ane de l'assassinat de Jean-Jacques Dessalines, jodi a la chak moun ki la, se yon grenn Kapa Lamò, se yon grenn Jean-Jacques Dessalines, se yon grenn Henri Christophe, menm jan yo pa t aksepte mouri ajenou devan kolon yo, jodi a la Jovenel Moïse ki konpòte l kòm yon vrè kolon, kòm yon vrè disip d'Adolf Hitler, kòm yon nazis, nou pa kab asiste e nou p ap tolere pou okenn tonton makout, okenn manm FWAP, okenn ansyen asayan vin residive la, vin kontinye masakre pitit pèp la. E yon lòt fwa ankò, mobilizasyon la ap kontinye. E yè swa nan katye popilè.